Bonswa. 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 Bonswa, bonswa, bonswa. How you guys doing? Kòman nou ye? M vin pale byen rapid epi m prale. So share live lan silvouplè. Paske m bezwen konnen ki zen sa. So share live lan pou mwen. M byen kontan n ap enjoy Mama, mizik lan. Nou tag mwen nan tout video nou yo, m ap post yo tout. Share live lan, share live lan. Kòman nou wè m? Anmwey! Love you too, Chester. Love you. Bonswa, cheri. Bonswa. Bonswa, bonswa. Ou konnen m pa vin live souvan. M te konn fè plis live anba Corona. Kòman nou ye? Hey guys! Share the live, share the live, share the live. Hi, Remy. Bonswa, bonswa. Share live lan, pataje live lan pou n pale, pou m ale. Paske y ap bay yon Black Panther. I swear. San Ekla m. So, ou konnen mesye fèk mouri Chad. So, m ta renmen patisipe nan bay love lan. So, m gen sa pou m al fè. Thank you. Hey guys. M ap kòmanse pale lè li rive 1000. Non, non. Paske m pa gen tout tan sa. 500. Depi li rive 500 moun, m ap kòmanse pale. I love you too, D. Cruz. M gen m penyen cheve m wi, men gen m refè très yo. Hey guys, hey guys, pataje live lan. Pataje live lan. Next time m ap vin jwe mizik pou nou. Fwa sa m just vin pale paske m bezwen konnen ki zen sa. M ale nan yon show, m pale avèk yon trè janti host, Lova Mix. Epi m wè kounye a la tout kote m ale, n ap ban m betiz tankou m pè betiz. Se pa ayisyen m ye. Antoulèka m vin pale avèk moun ki panse vye mo se betiz. Wouch! Sa se Mendel? Tati! Pa fè m souri. Tati Mendel, cheri doudou darling. Wi. Èske nou konn Tati Mendel? Fòk nou swiv li wi. Li gen anpil bèl bagay l ap vann. He's very very good. Ok, pataje live lan paske m pral vin pale, pale m pral pale, then m prale. M pral pale, then m prale. Hey guys, hey guys, hey guys. Thank you baby. Thank you. You like the hair? Thank you, thank you. You know, I match the colors. M renmen koulè fè m souri. Ou konprann lavi an gentan gon, li gen tout koulè yo, so m renmen koulè anpil. M p ap okipe yo. Mèsi. Ok, kou l rive 500, m ap kòmanse pale. So kounye a la, m just ap li comment. M abitye gen plis moun sou live wi, but m konnen nou pa abitye mwen sou live. M konn toujou fè tankou 1500 lè m live. But m pa fè live pou 3 mwa la. So m konnen se yon just yon sipriz. So se moun ki la, ki la. Epi m p ap sere live lan. Live lan tou ap delete apre sa. So pataje live lan byen tande, epi ale. Nou prèske rive 500 wi, m pral kòmanse. Bonswa cheri, bonswa, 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 bonswa Michelle, bonswa. Poukisa m pa vle renmen avè w cheri, paske w pa rele m, rele m. M p ap okipe yo non cheri, but yo gen pou yo konnen yo pa ka fè m pè tou. Ok, nou rive 500. M pral pale. Ok. Ankò, m ap remèsye Lova Mix ki te envite m sou show li an. Nou te pase yon trè bèl eksperyans. Show a te trè bèl. Ou konnen m se yon atis. So, anpil diferan moun ap envite m sou show. M gen yon mizik ki lage ki rele Mama. So, anpil moun ap envite mwen. M pa fè rasis. Nenpòt moun, mwen la, mwen la. Nenpòt moun ki envite m sou show an, si m gen tan, lè y ap travay pou mwen, m pral nan show an. Pa gen moun ki ka fè m fè sa yo vle m fè, espesyalman apre yo vòlè nan men m. Ou pa ka vòlè nan men m, men nou gen tout fo paj, ap ekri, ap di m sa pou m fè, sa pou m pa fè. Tout bil mwen peye, Yes. Tout bil mwen peye. Ok, m se mèt tèt mwen. Wi, m se mèt tèt mwen. Epi, Ayisyen m ye. So pa gen moun ki ka entimide nou. Nou konn sa deja. So, ou ka kite tout kalite fo comment ou vle kite fo comment, ou ka mete tout moun dèyè do w ap ban m betiz. Ban m di nou sa betiz ye. Betiz se pa vye mo sa w ka ekri tankou tout sa yo. Sa se pa betiz. Betiz se lè ou pa konn kote manje w ap soti. Se sa ki yon betiz. Si w vrèman konn sa ki betiz, betiz se ou pa gon rèv nan lavi an. Se sa ki betiz. So, ekri sa nou vle ekri anba post mwen yo, si m wè yo, m ap toujou delete yo paske m p ap kite moun vin fè hit sou paj mwen avèk vye comment paske m al nan show. Tankou nou se mèt mwen, nou pa peye bil mwen, nou pa ede m nan anyen, nou pran nan men m, epi kounye a la nou panse ke nou pral entimide m, nou pa ka entimide m cheri. Fanm djanm ki la, ok? So, pase mesaj lan, moun k ap tande l, pase mesaj la avèk mèt nou. Epi si nou bezwen pote kole pou nou fè yon bagay, sa fè nou pa pote kole epi nou bale Ayiti. Sa fè nou pa chak pou yon bale al bale yon kote. Sa fè nou pa pwòpte peyi an. Nou bezwen pote kole pou nou voye betiz anba comment moun, se sa sèlman nou ka fè ansanm. Si w gen tout ekip moun sa dèyè do w vre, ou gen tout ekip moun sa dèyè do w vre, sa fè w pa itilize ekip sa pou nou fè yon bon bagay pou Ayiti. Nou sou entènèt lan, tout mond ap gade nou. Sou paj mwen gen anpil moun entènasyonal, nou konn sa deja. Ou konprann, paske m se yon Ayisyen ki vwayaje, ki viv nan tout diferan kote. So gen anpil moun sou paj mwen. And gen Google Translator, nou panse Facebook se pou manman nou a papa l, tankou l rele Jovenel Book, or li rele Ayisyen Book. Li pa rele Ayisyen Book, li pa rele Zen Book, li pa rele Pale Kaka Book. Li rele Facebook. Ok? So, nou itilize li mal. Gen moun ki pa menm, yo mete yon ti kras papadap sou telefòn yo. Oh, ok. Yo mete yon ti kras papadap sou telefòn yo, epi yo vin itilize li pou yo di betiz anba post moun. And then yo bezwen konnen poukisa Bondye p ap beni yo. Yo bezwen konnen poukisa lavi an pa sou bò yo, paske lè yo gon ti chans pale, se tenten sèlman yo di. Ok? So, si w gon chans pale, epi yon moun ba w yon mikwo, itilize li byen. M pa la pou m gide okenn moun fè okenn bagay negatif. M ap li comment yo menm lè, so si nou wè tèt mwen degaye. Antouka, m pa la pou mwen gide okenn moun fè negatif. Mwen la pou m gide moun fè pozitif, epi pou m voye kreyòl la moute. Pou m voye kilti nou moute pou tout moun wè Ayisyen ap fè bèl bagay nan monn nan. Se la mwen, se sa m vin fè. Tout lòt moun ki vle kite vye comment, nou pa ka janm entimide mwen. Nou pa ka, comment nou yo ban m fòs. Paske li fè m wè tankou nou pa ka fè anyen byen. Nou gen pou nou vin ansanm pou nou kite comment negatif anba post moun paske m pase nan show. E vre, kounye a m pral pase nan tout show toujou. So tout moun ki ta renmen Michaelle pase nan show yo pou li bay istwa de lavi l, istwa de mizik li, istwa mizik yo vòlè nan men l, nou ka kontakte Fòm Pale. Fòm Pale. Kontakte Fòm Pale. FOM, pale, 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 e fini, n ap chita, n ap pale, paske kounye a la, yo mete yon raj dèyè do m. Menm jan tankou Fransè yo panse nou te pral rete esklav Ayiti, nou fin kraze yo, nou pran peyi an nan men Fransè yo, kounye a la, yon Ayisyen pral fè vye comment anba post mwen, fin pral entimide pandanzantan mwen nan bouda Bouklin nan. E vre, si w Ayisyen pou viv New York, si w pa mete fanm sou ou, yo mache sou ou wi, so Ayisyen pa ka janm mache sou mwen. Ok, yo te, m se yon nouvo Michaelle kounye a, m chanje. M te yon Michaelle anvan ki te trè janti, apre yo fin vòlè nan men m, m p ap ba w manti, m p ap kite okenn moun mache sou mwen ankò. M pa t janm kite Ameriken mache sou mwen. Ok, m pa t janm kite Ameriken mache sou mwen paske ou konnen m gen fyète, m gen drapo m sou do m. But m te konn kite Ayisyen mache sou mwen paske m te santi tankou se fanmi m. Ou konprann, moun pa m Ayisyen ye, so lè Ayisyen mache sou mwen, li fè m mal, but m santi tankou se fanmi. Ou konnen, ou ka fè ti agiman avèk fanmi w, bagay yo ka pa mache avèk fanmi w, but yo still se fanmi w. E konsa m gade Ayisyen. M toujou gade Ayisyen tankou wow. Si yo fè yon bagay, se yo ka pa konnen. But Ameriken, m pa pran kaka nan men Ameriken, eskize fransè a. M pa pran kaka nan men Ameriken, so fwa sa m pa pran kaka nan men Ayisyen tou. So si w panse ke ou ka betiz pou ou se mo, non, betiz se lè w pa konn kote manje w ap soti. Betiz se lè ou pa gen okenn avni nan lavi an. Betiz se lè ou met yon ti kras papadap nan telefòn ou epi ou just ap voye tenten anba post moun. Se sa ki betiz lan. Betiz se lè ou fèt tankou tout lòt moun, nou tout gen menm opòtinite yo. M pa fèt anba kòb, m pa fèt, m fèt anba de paran. Papa m soti Leyogàn, manman m soti Okap. Yo pa t gen anyen nan men yo. And yo fè yon avni, yo fè yon future. So, kounye a la, m ap goumen pou m kenbe Ayisyen wo. And nou panse se betiz nou ka ekri? Nah, se pa betiz. Sa ki betiz lan, se pa gen anyen nan men w. Sa ki betiz lan se swiv moun k ap fè w fè kaka. Eskize m. So lè w ap swiv moun k ap fè w fè kaka, se sa ki betiz. Ok? So betiz se sa. Se pa mo ou ka ekri. Ou ka ekri tout langèt, ou ka ekri tout lang, nenpòt sa w vle ekri, sa pa janm ka betiz. Ou konprann sa m ap di w la? So, antoulèka, se sa m te vle pataje. Epi moun ki di y ap fè voudou sou mwen yo, silvouplè, kòb sa w ap envesti nan mwen, envesti l nan Ayiti. Paske m konnen voudou pa cheap, pa vre? Lè yon moun ap fè voudou sou ou, fòk ou peye, pa vre? Paske m konnen tout moun gen pou yo manje. So, si w bezwen fè voudou sou mwen, pran kòb sa, donate li Ayiti. Envesti l nan peyi a, ede peyi a, pou nou tout ka avanse. Tout nasyon sou entènèt ap fè bèl bagay, peyi yo ap avanse, yo nan Grammys, y ap fè tout bèl bagay. Nou menm nou panse se nan zen sèlman nou itilize Facebook pou. Antoulèka, m te kontan vin pale avèk nou, m ale kounya, ban m li kèlke kòmantè. I love you too. I love you too. Antoulèka, so wi, kontinye kite comment yo, m ap kontinye bloke yo. Kontinye kite comment yo, si m wè yo, m ap delete yo. Si m sou sanm, m ap kite yo. Paske comment pa ka fè m anyen lè m viv Etazini, kote yo pa t menm renmen Ayisyen. Kote yo pa t menm renmen Ayisyen, fi y ap maltrete. Ou wè po m, po sa se on po nwa. Moun pa renmen po nwa sa. Menm Ayisyen pa renmen po nwa sa. So nou panse nou ka entimide m, paske n ap kite vye comment? E vre ki bò? Sa fè nou pa chanje peyi an pito. Moutre m fòs ou. Si w gen fòs, ou ka vòlè mizik, ou ka fè tout sa w ka fè. Sa fè w pa chanje peyi an. Bay moun k ap ekri comment yo pou ou, ba yo manje. Byen trete yo. Mete yo lekòl. Paske se betiz sanble sèlman sanble yo ka ekri. And menm nan, ah, menm betiz lan yo ekri mal. Menm betiz y ap ekri yo, yo ekri li mal. And se moun sa ki pral entimide mwen. E vre? So toujou sonje, lè yon moun ap ba nou betiz, betiz se moun nan k ap ekri betiz lan, ki pa gen anyen nan men ni, ki pran tan pou l ekri betiz lan. Paske bon moun k ap fè bon bagay pa gen tan pou sa. Ok? Bon moun k ap fè bon bagay pa gen tan pou betiz. Antoulèka, m renmen nou anpil, anpil. M renmen kilti an. Mwen la senpleman pou kilti an, paske m gentan fin fè tout kòb mwen deja. Kantite kòb moun sa yo, seryezman, avèk tout kè m. Kantite kòb y ap fè nan yon ane, m fè l nan yon semèn. Wi. But, poukisa pou m fè djòlè? Sa djòlè fè pou mwen? Pandansetan pèp mwen, peyi mwen, nan eta li ye an, m pa ka janm fè djòlè. Si tout Ayisyen pa genyen, mwen pa genyen tou. Ok? Si tout Ayisyen pa genyen, mwen pa genyen tou. Paske se lè nou tout rive, nou ka kanpe. Paske gade lòt peyi, gade lòt peyi, gade lòt kilti. Yo byen djanm, y ap fè, yo, lè yo gade Ayisyen, paske se Etazini mwen viv, lè yo gade Ayisyen, se timoun ki pi pòv lan. Lè yo di, "Oh, you Haitian?" Se timoun ki pi pòv lan yo konpare w avèk. Lè yo di, "Oh, you Haitian," yo pa gade l tankou, "Oh, moun sa yo this, moun sa yo that." So, m pa ka janm fè djòlè pou sa m genyen. M pa ka janm fè djòlè m ap moutre kay. M pa ka janm fè djòlè ap moutre machin, ap moutre kantite kòb mwen fè. Paske bagay sa yo pou mwen se bagay moun ki pa genyen fè. Paske m konn anpil moun rich. Gade mesye, nou sou Facebook ki pou mesye, li janm ap fè djòlè pou.